Pastè Amel reponn pitit fi l ki te vin mande l padon apre l te fin marye sanzavwa ke l pa t anonse papa l ke l t ap marye. Pastè Amel reponn pitit fi an, li di l ke li pa rekonèt li ankò kòm pitit apre l te fin ale kite kay lan, fin marye sanzavwa ke l pa t mete l okouran. M gen 2 ki fè salte, yo pa nan fanmi m non. Doktè, w ap tande mwen? Yo pa nan fanmi m non. Men, kesyon m ap poze, èske kay pastè a pa gen sa ki rele le pardon pou padone moun ki te fè w yon bagay ki mal, oubyen moun ki te di w yon bagay ki mal? Sa pa egziste. Alevwa pou se pwòp pitit ou, gen bagay ke m pa ka konprann. Pastè Amel fè konnen li se yonn nan moun ki pi sen nan videyo sa. Nou pral tande Pastè Amel kote ke li t ap esplike sa ki pase an e li tou fè moun yo konnen ke pa gen moun sou tè sa ki pi sen pase l. Ann tande Pastè Amel nan predikasyon sa. Ann tande Pastè Amel. Ant parantèz, bon m kite sa. On moun ta vle pou ranvèse misye a. E ranvèse m nan. Pastè Gagouch kote w ye Brezil la w ap swiv mwen. M pa di si e sèlman si madanm mwen ta tonbe nan imoralite non. M pa di si e sèlman si mwen menm m ta tonbe nan imoralite non. Non! Lè w moun imoral ou pa ka dirije. Ou ka sove al nan syèl men ou pa ka dirije. A. M ap ba w de kout pye la. Si w moun imoral. Ou pa ka dirije. E mwen pran jodi a a temwen, premye janvye 2026, pa gon moun sou latè ki dwat pase m. M pa di k ou wè m non, ki depase m. E si ta genyen, fè m wè l, fè m konnen l nan ki lang li ye, pou m kopye sou li. Hein? E sur la terre, m vle tout moun konn sa. Sur la terre, mwen dwat wi. Mwen dwat, mwen dwat, mwen dwat. Petèt ou ka di, bon, pastè a di dwat, e fanmi li? Fanmi m dwat wi. M gen 2 ki fè salte, yo pa nan fanmi m non. Doktè, w ap tande mwen? Yo pa nan fanmi m non. M ta renmen nou konprann. Gen bagay ki pa pou nou, men gen bagay m p ap di nou. Men yo pa nan fanmi m. Paske sa Jezi te di nan Jan, nan Matye 12, vèsè 48, li di, Qui sont mes frères? Qui sont mes sœurs? Qui est ma mère? Li di, se sila yo ki te nan sant volonte Bondye. Se yo menm frè m. Sètadi ke Jezi te plase la spiritualité devan. Li te plase la spiritualité devan. Ou menm, nou gen dwa plase la spiritualité dèyè. Men mwen menm avèk madanm mwen, nou sa konnen la spiritualité li k ap domine. D'où m kapab di fanmi m se yon fanmi dwat ke li ye. Sa k pa la yo, ti grenn li gen laj, li gen dwa pa antre m nan zafè l. Yo gen laj. Men sa ki kenbe banyè a. Alelouya. M gen pastè Merlot avèk madanm l jiskaprezan yo kenbe banyè a. M gen Philippe kòm dezyèm. Li kenbe banyè levanjil li, li respekte l. M gen Adley Lafleur. Li kenbe banyè levanjil li. M gen Merle kòm on lidè tout kote, on lidè potansyèl. Amèn. Li kenbe banyè levanjil. E si l kenbe konsa pwochènman, mwen menm m ap konsakre l kòm pastè. Alelouya. Menm jan m konsakre plizyè de nou kòm pastè. E pa Bondye m t al mande non. Mwen wè sa ap fè Bondye plezi. Paske gen de fason pou fè yon bagay. Gen Bondye revele w dirèkteman, genyen pou w fè Bondye plezi, genyen Bondye montre w dirèkteman. Èske w la, Darlene? M wè w ti jan move. Ou wè kote m ye la, m vin fè yon reyinyon avèk nou. Yon reyinyon swa, swa m pa ta swete Darlene fè m. Nou tande sa m di a? E nenpòt moun ki ta fè m m pa gen souri sou lèv mwen, m ap mete w de kote. M pa. Amèn. Donk, nou kanpe la, nou pa pral pi lwen. Nou kanpe sou faz sa a. Sou faz fanmi m t ap prezante w. Ou wè moun, ou wè moun ki pa ka fè levanjil la nan fanmi m nan, nan fanmi Christine mwen ap madanm mwen deyò pou li ye. Deyò, m pa nan, m pa benyen konn kisa l ap devni non. Deyò l ap ye wi. M pa konn pou lòt fanmi. Tandike m gon fanmi ki dwat. Mwen ak madanm mwen n ap fè yon levanjil dwat. Epi m gen 4 anfan. Merlo, pastè Merlo kote w ye a m salye w. Avèk tout madanm ou. E answit, e s'il le faut, m pa swete sa non, sa p ap rive. Men si youn de nou, youn de mesye yo ta di ke yo pa nan levanjil dwat sa a, yo soufri anpil wi. Men yo ta di yo pa ta nan levanjil dwat sa a. Mwen ak madanm mwen, n ap soufri. Men nou pral nan syèl. M ta renmen w konprann. Sa vle di syèl mwen, oprè de Jezi, m pa negosye sa avèk pèsonn. M pa konn si klè, sè Yvonne, ou la? M ta renmen nou tout gade mwen e swiv sa m ap fè. Li bon pou m ta ba ou yon istoricité ou bon petite histoire de ce ministère. Pa sa? Pastè Ismaël gen moun k ap ranse men ou pa konnen istwa ministè a. Ou wè lè w pa konn istwa yon fè, yon bagay kòm kad, li bay pwoblèm wi. Lè w pa konn istwa yon ministè. Premyèman, ministè a, li pran nesans an 1996. 2026, sa fè konbyen tan? Ok. 96, 2000. Hein? Ministè sa jodi a fè l 30 an depi li etabli. 30 an pou yon nèg sòti ban m koudeta? Non. W ap vin avèk de fè pou nou analize l. 30 an. E 30 an de feblès mwen genyen, Jezi ap swiv mwen wi. Jezi ap sipòte m wi. 30 an de feblès mwen genyen wi. Alò, 30 an, m aksepte yon nèg sòti kote w sòti pou vin pran ministè a nan men m. M pa di w pa pran l nan men m non, si m nan imoralite. Tcheke pou mwen, madanm moun, prete kòb, fè rakèt e fè biznis ki pa klè, fè tout bagay al tcheke, w ap jwenn mwen dwat ladan. E tcheke tout moun ki nan ministè m, kòmanse sou pastè Ismaël, fini sou dènye grenn moun. Di m ki mal mwen fè nou. E sans aller plus loin, nou ka tcheke ni lè m la, ni lè m pa la. Tcheke madanm mwen. Èske m, èske m di l mo? Èske m gen kòb m sere pou li? Te gen yon moun ki marye isi a, bwat lèt li, pen li, li sere l nan bifèt pou madanm li pa jwenn. Bwat lèt wi. E pa pou di bagay yo, madanm nan vin pale avè m menm wi, li di m kòman sa? L achte bwat lèt li, plizyè bwat lèt li, l achte pen li pou l manje, epi li sere nan bifèt li, gen kle li. Oh! Bon, antouka, bagay sa yo, yo pa isi an. E m aksepte yon moun figi w fennen si w pa gen mari. M aksepte sa, m sipòte w sa. Hein? On sipò tanporè. Mèsi. Men w pa ka fennen tout tan. Menm figi w pa fre. Woy! Sa m konnen m ka fè? Hein? M konnen dizè w ye. Men fò l fre. Bon. Istwa ministè sa gen 30 an. Pè moun konnen w ka vin monte sou li konsa. Se 30 an de soufrans, 30 ans de dur labeur. Nou tout la san distinction d'aucun, nou pa konn kisa k mennen nou la kote nou sòti. Li bon pou m ta ban nou kote an 96, m pa sonje ki mwa non, men an 96. Mwen jwenn viza Kanada pou m al preche Kanada. E istwa m ap ba ou la, m avèk sè Esther Ganthier Lafleur, dit Denise Ganthier Lafleur, pandan m al preche Kanada. M sonje premye moun ki envite m. Pandan m al preche Kanada, m kite sè Esther Ganthier Lafleur lakay mwen. Lè sa a, m t anfème 3, m t anfème yon kay ki pa t gwo. Menm salon epòk la m pa t gen m te met ladan l. Men m te gen viza pou m al Kanada. Lè m ap, pandan m al Kanada, sè Denise Ganthier Lafleur, di Esther Grantus.